menm la, nan nou menm ki la, ki nèg ki ta gade match yè swa? Men m pa t ap gade l non apa, men. Se ke mwen gen ti pwoblèm, men. M pa t ap gade pa m nan non, m pa gade match la non. Ou pa t ap gade l, patnè? Ah, m pa t ap gade l, m pa t gen tan, m te gon bagay m t ap regle, men. Mwen, monchè, mwen sèl sa m konnen, Ayiti bay Kanada 3 bal nan mouda l. Yo jwe 3 0 oubyen 3? 3 bal! Ou mèt te pran 3 2 edmi, depi nou ba w 3 bal nan mouda w, nou fini. E sa ki enpòtan. Men ak kiyès li pral kontre kounye a la? Bon, jiskaprezan, monchè, bagay la ka di la. Yo, sa ki la, papa? Mwen se sèl mwen ki te sa ki la? Kote pral ak ti pantalon sere sa ou ye? Mesye, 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 anba lè sa, mesye. Kèt, mesye. Bon, bèl ti moun nou bwa, mesye. Oh, mwen. Kote, kote? Sa bon, mesye. Mesye, sa bon, mesye. Kèt, men. Sa w gen chet, chet, chet kisa? Yo. Ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale. Mesye, mesye, m di nou sa, konte sou mwen, mesye. Wi, wi, wi. Konte sou ou. Konte sou ou. Yo konte sou nou. Bonswa, bèl ti kout bèl. Bonswa, bèl ti bijou. Kòman w ye? M anfòm. Waw, ou konnen cheri mwen renmen w. Se vre? Wi. Wi. Ou konnen cheri, si m gen w, m ap fè tout bagay pou ou, bebe. Ou si? Wi cheri, m kwè nan tèt mwen. Ou pa gen madanm? Non cheri, m pa gen madanm. Ou si? Wi. Si w pa ka prete m telefòn ou an? Pou m fè kisa cheri? Jis ou ka prete m telefòn ou pou m gade yon bagay. Bon, m apèn rekonèt ou, ou gentan ap mande m telefòn mwen pou gade yon bagay. Oh. Ou pa ka prete m telefòn ou tou? Non. Epi ou apèn rekonèt mwen tou w ap mande m fanm, ou renmen m? Oh, plas mwen pa la, non, plas mwen pa la. Adye! Timoun kot Raline toujou? Ou pa konn Raline? Premye fwa ou konn Raline, ou pa konnen li pa janm pa anreta? Raline sa. Konnen a rete, pa janm pa anreta non. Se yon ti fi konsa. Son moun ou potko janm konnen. Tèt chaje. Oh. Cheri, ou tande konn dat sa? Ou t ap regle afè limenna. Kote ou te ye toujou cheri? Ou bèl wi. Anfen, nou te Pwa pa. Mwen, pitit, m konnen w gen tèt. Gade cheve ti fi a. Ebyen, pitit, ou konnen kòman bagay yo ye. Ki bagay? Mesye a di m konsa li nan sòl lè. Ki bagay sòl sa? Men non, men m pale nou, non, men m pale nou, non. Li di lè l touche la, ban m kòb pou m achte Non, non, non. Ou pa sipoze nan nèg ki nan sòl. Se ou menm ki pou nan sòl, pitit. Gade eta ti fi a, mesye. Mwen nèg pa ka, mwen menm, mwen nèg te ka di m yo nan sòl. Mwen menm se mwen ki pou nan sòl. Depi nèg la konsa, m nan sòl pitit w ap ede m peye sòl mwen. Ou nan, e nou timoun, moun ka pran nan bagay konsa. Kilè l ap touche nan sòl la? An 2000, jamè? Sa k pi rèd la, ou p ap janm konnen lè l touche. Se pa sa, li ka di l nan sòl, li nan sòl la vre, sa nou pa ka konnen. Gade, tande. Men, li kwè nan zizi. Li kwè, li kwè nèg nan sòl. Timoun, m gon plan. Ki plan? Depi nèg yo kwaze nou kounya, depi yo mande yo di yo renmen nou, premye bagay yo mande kote telefòn, mande kote telefòn nou ye. Sa mache. Nou jwenn sekrè a, nou jwenn solisyon an pou mesye. Nou jwenn solisyon, se sa n ap pral fè kounya. Bèl plan cheri. Bèl plan. Bon plan wi. Nou pral kòmanse avè l. Sa k pi bèl la, depi w mande yo pote telefòn nan, gade do w wè k ap prale. Ale w prale. Lè sa n ap tou kenbe yo, paske depi nèg la gen fanm, li p ap aksepte pote w telefòn. Wi. Oh, gade yon bèl ti piti. Kenbe balon. Bonswa. Bonswa. Zanmi, sa nou klere konsa? Se yon zanj. Oh, mwen renmen w wi mwen menm. Ou rive sou mwen wi. Se vre? Anpil wi. Ou kwè w renmen m tout bon? Si m pa te renmen w, m pa t ap di w sa cheri. Ebyen, si w di w renmen m, ou ka pote m telefòn ou silvouplè? Telefòn tou? M pa t nan bagay sa papa. Ki bagay telefòn mwen t ap pale m la? Gade yon istwa, mesye sa k ap pran mwen zè la mesye. Waw, gade yon bèl timoun. Si m gen w cheri, m ap fè tout bagay pou ou bebe. Ou bèl anpil bebe. Sa w di m la? Wi, ou bèl anpil cheri. Cheri, m ka chita bò kote w bebe? A votre plaisir. Ya, ou bèl anpil wi cheri, m ta renmen posede w nan, m ta renmen posede w nan vi mwen man. E vre, mèsi anpil. Ya man, m ta renmen gen w anpil wi man. Ou konn di m la? Wi, bon bagay m di w la wi cheri. Avè m ou p ap manke anyen bebe, m ap fè tout bagay pou ou cheri. Oh. E menm sa m t ap chèche a? Ah cheri, cheri. Ou anfòm bebe. Ou pa gen madanm? Non, m pa gen madanm cheri. Ou si? M pa gen madanm non cheri. Ou menm m wè la cheri, m anvi gen w bebe. Ou si de sa w di ou pa gen madanm, ou pa gen mennaj? Wi, m pa gen mennaj, m pa gen madanm. Menm yon fi ou pa gen w ap koze menm? M solo bebe. Ou ka prete m telefòn ou silvouplè? Alo patwon, sa k ap fèt la? E wi, m ap jere sa. E pa w trav ou ye? Wi, n a pale bebe, n a pale. Oh, sa w te panse? M jwenn teknik lan kounya. Bonswa bèl ti zanj. Salut monsieur. Waw! Konbyen jou gen sou latè? Oh. Poukisa tout bagay sa yo menm? Waw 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 waw. Cheri m pap baw manti ou bèl anpil. Merci. Men oh, ki tout istwa sa mesye? M pap baw manti m ta gon moun tankouw nan vim m pa bezwen anyen ankò non. Ah bon? Ou pa gen madanm? Non madanm, bagay konsa. Ou pa gen mennaj tou? Ah? Bon m di w m pa gen madanm, ale pa touye m. Nou pa janm gen madanm, nou pa janm gen mennaj. Non, mwen serye cheri, mwen serye. Ou ka prete m telefòn ou? Kòman? Si w ka prete m telefòn ou. Prete telefòn mwen? Ah, sa pa ladan cheri. Ladan sa e pou bezwen fanm. Sa pa ladan. Mawozo. Bann nou tout se menm. Men kòman pou nou abòne nan chanèl YouTube Meli Melo Inter lan. Monte sou YouTube ou, wap make Meli Melo Inter, epi wap gade adwat kote wap make souskribete oubyen si se an fransè telefòn ou ye wap wèl make s'abonner, wap klike nan ti klòch lan.